Bonswa, mesye Soto, se te Bonswa. La. Li la, wi. Ou ka pase avèk li. M ap mande pou ou. Lili! Chéri. Moun k ap mande pou ou la. Oh, sa k ap fèt la, madanm? A gen la jere kò mwen. Nou pa wè, non? Cheri, e pa m pa wè w menm, sa k pase? Ok, cheri. A, m la, pitit, m la. M gen lontan m pa wè w. A, ou konnen, pitit, tan, pwoblèm tan. Ou konnen depi w gen responsablite, pitit. Ba yo pa tèlman fasil, non. A, ou konnen. M tèlman anvi wè w, pitit. Ann al fè yon ti mache, pitit. Enben, pito m rele Sodo m di l sa anvan pou l pa fache, ou konprann? Enben, ok, rele l non, pitit. Ok. Cheri, m ap vini wi, m ap voye soti avèk zanmi m nan. Ah, ok, ou p ap ret twò lwen? Non, m p ap rete lwen non, devan la n ap ye. Men pa gen pwoblèm non, mèt ale. Enben, ok, dakò, mèsi, mesye Sodo, mèsi. Pa gen pwoblèm non. Cheri. Ou di gen grenn nan. Jan m wè w, pitit. Ah, m la, pitit, m la, m la, m poze. Non, m te tou santi w ok, paske jan m wè w la, la, pitit. Ah, ou konnen, pitit. E nou gen lontan nou pa kale ti pwa. Oh! Ou sonje depi ki ane nou kale yon ti pwa? Nou pral kale pwa jodi a. M ta swete sa n ap pale la rete antre nou medam. Èske w konprann sa m di w la? Wi, ou konnen. Poutèt Sodo s on nèg ki tchak anpil. Ou konn nèg nan mòn gwo po sa yo jan yo tchak. M konnen, m konnen. Pitit, m rankontre avèk ti nèg la. Medam, nou konn tande ti nèg la dous, medam. Ti nèg la bon, li dous anfen. Ki siwo k ladan li menm, pitit? Oh, men, ban m di w yon bagay. Pa bliye, m te di w konsa vini pou nou pale. Ah, e vre wi, wi, fi sa ki rete t kole m la, ou konnen. M konnen ki sa pi anlè, pi anlè. W ap tande, w ap tande. Kounya, pitit, lè kounya la, m rankontre avèk li, li rele Evenson. Yon ti nèg ki rete nan bò. Wi, Evenson, pitit. Evenson k ap fè m byen pase konsa. On bon timoun li ye, wi. M rekonèt ti nèg sa. Bon timoun, wi. Bon timoun li ye. Evenson ou di, wi? Wi, Evenson, pitit. Oh, jan w sezi w rekonèt li? Non, m pa rekonèt li. Si Sodo konn bagay sa, ou konnen li p ap bon pou ou. Pa okipe l, pa okipe l. Ah, pitit, m ap fè tout mwayen posib pou m fè l pou Sodo pa konnen. Ou tande? Men, pa bliye, kote mwen sòti ansanm avè w la, e mwen k al chèche w lakay ou. Kounye a Sodo pral di se mwen ki fè tèt ou, ki fè w fè l. Wi, sa w di an e vre, men cheri, fòk ou konprann sa, m te gentan gen nèg la anvan. Kijan Sodo ap fè konnen? E poutèt sa, kòman Sodo ap fè konnen? Pale, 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 pale. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè nan lavi a, fòk ou aprann pou w konnen. Gen bagay lè Sodo vin konnen l, li pral gade m pou gwo koupab. E mwen menm, mwen pa vle pou m parèt koupab devan Sodo. M ap ba w yon konsèy. Si ou gen pou w ale kote zanmi w lan oubyen kote Evenson, ou p ap ka ale jodi an. Se pa yon move konsèy m ap ba ou non. Paske jodi an, imedyatman n ap pale la, m al chèche w lakay ou. Sodo vin konnen sèke m al chèche w lakay ou epi ou tou sòti. Pa bliye, moun nan, lè w wè li gen dwa di w li lakay li, li pa lakay li. Pa okipe l, l ap pede pale anpil la, pa okipe l. Ti nèg la pa gen anyen, li pa gen anyen, pa okipe l. Pede pale anpil. Evenson nan, wi, mwen konnen ti gason, se yon bon ti gason, wi. Pa okipe l, pa okipe l. Sa se ou menm ki konnen. Pa okipe l. Ban m di w, kote Sodo chita lakay la, li menm oubyen si nan kounouk la, kote li ye la, nan jou pa sa. Li pa menm konnen anyen k ap pase menm. Sa Sodo ap konnen? Antoulèka, medam, m p ap ba nou manti. M renmen ti gason an anpil. M renmen l anpil, wi. E m plis renmen l pase Sodo. E m kwè si ti gason sa yon pwoblèm ta vin rive avèk l yon jou, m ap tiye tèt mwen franchman, wi, m pi renmen ti gason an pase Sodo. E ou genlè renmen Sodo. Bon m zen. Pitit, kòm manzè li menm li kanpe jan l kanpe a la, m pa konprann jan l kanpe a. Non, m rekonèt ti nèg a Evenson nan s on bon ti gason li ye. Mwen konn moun ki Evenson nan. Mwen konn moun ki Evenson nan. Mwen konn wè moun ki Evenson nan, sèke se pa yon moun mwen konnen anpil bagay de li. Mwen konn moun ki Evenson nan, men pa bliye Sodo se mwen k al chèche w lakay ou. Wi, men m pa pral kote l jodi an. M pa pral kote l jodi an, pitit. Mwen nan yon randevou pou m al kote l pi ba a la. E demen si Dye ve a 3 zè, m pa konnen m pwale. M pwale kote l. Epi tou pou m wè kisa l ap di m, poutèt m pa ka rate ti randevou sa, pitit. Byen, ok, se pou w ale menm, pitit, a 3 zè. Wi, a 3 zè. Ki bò menm ou di? Anba, anba yon ti pyebwa anba a, m pral kote l. Byen, ok, se pou w al nan randevou, pitit. Ebyen, ok, m pa rete non, konnen m gon bagay m t ap regle, moun yo pa m konn si m deplase. Ebyen, n ap wè. Anben, ok. Ok. Anben, ale non. Oh, manman, apa w tou kanpe voup. Oh, pitit, m tèlman sezi, men fò w pa bliye. Gen bagay fò w oblije sezi. Ok, m konprann. Men kounya la ou di m konsa, sa n ap fè la, ann ale pou nou, pou m ka mennen w ale bay Sodo. Ou konnen m t al chèche w lakay ou pou w ka rejwenn li. Si w gen aktivite ou pral fè. Enben ann ale non madanm. M pa konnen. N a repale ankò. Wi, n a repale ankò, jodi a ou konnen tan an vrèman kout. Wi, wi, m ap rele w tou. Ou konprann? M ap rele w nan telefòn epi pou nou ka pale. Onè! Mezanmi bay yon chen la. Bonswa. Bonswa madam. Kijan w ye? M pa pli mal non. Kilè madanm ou pa la? Non li pa la kounya, li soti ansanm avè yon zanmi la. Ah ok. Men si m di w yon bagay. An mwen? Èske m gon bagay m anvi di w? Èske si m di w li, ou p ap mete m nan pwoblèm? Non, nou pa gen pwoblèm non, ou ka pale wi. Ou pa jalou? Non, pou sa jalou, jalou, non monchè. Gade, talè a m sot rankontre ak madanm ou, chita nan yon ti baz, avèk yon lòt ti dam. Genlè se li menm menm ki te vin chache w la, ou di m? Eh, ak gason mwen chita? Non, avèk yon ti dam, e pa gason. Ah, ok, ok. Men, kounye a m chita bò kote yo. Epi sa pitit ou? Wi. Mwen menm si, mwen menm swa. Timoun wi. Wi. Kounye a m chita bò kote yo, y ap bay yon ti blag, epi m antre nan konvèsasyon avè yo. Men, m ap di w sa, piga w mete m nan pwoblèm non. Non, m pa, m pa, ou pa ka vin di m yon pawòl pou m mete w nan pwoblèm. Di m bagay tou m pa konnen ki pawòl li ye, ou konprann? Gade, ou wè demen si Dye vle a 3 zè. Madanm ou pral soti a 3 zè, demen si Dye vle. Ou poko di m sa non. Li poko rive, l ap vini, lè l vini l ap di sa. Mwen m t ap pale avè w, se kouri m gentan kouri la m vini. Ah, ok. A 3 zè demen si Dye vle, w ap prale yon ti kote la nan ti kafou la. W ap wè lè li pase randevou avèk yon nèg. Li pral la, l ap pale avèk nèg la. Tanpri silvouplè, m di w sa, piga w vann mwen non. Ou wè m gen timoun piti. M gen timoun. Si w konnen w jalou, pa mete m nan pwoblèm non. Avèk yon nèg? Wi, li gon randevou, yo pral pale a 3 zè. Depi w wè l fè 3 zè, li pral di w cheri m pral soti. Depi w wè li pa di l anyen, piga w di l anyen non. Kounye a ou menm tou, w ap wè si w vle pou wè sa k ap pase la. E jan manzè pran, e jan manzè renmen m la, pou l ta fè m bagay konsa vre. Ebyen mwen, sa m ka di w Sodo, demen si Dye vle a 3 zè. Mete w sou men w, se gason ki non w. Si w pa vle tou, ou pa gen anyen la. M pa gen anyen la non, e yon lòt fwa ankò. Men pa gen pwoblèm non madam. Ebyen ok. Mèsi bokou. Ap gen ti pit la nan men m. Non m pa ka ba ou. An pou kont mwen. Ebyen dakò, m ale. Ebyen ok ale non, mèsi bokou wi. Wi. Pa gen pwoblèm. Ok. Ah, sa vle di jan Liline pran pòz li renmen m la, sa vle di li gen randevou ak yon lòt nèg. Oh papa, m ta priye Bondye m ta rankontre avè Liline ap pale nèg sa. M te bay yon kadav menm kote a. M ta priye Bondye m jwenn Liline ap pale nèg sa. M fout yon kadav menm kote a. Mwen menm m konnen sa m gen andedan m konnen se poukisa m genyen. Tonnè kraze, m ap tann. Bondye di a 3 zè mwen menm m ap nan wout. M ap rankontre ak Liline. Pa gen pwoblèm. Cheri m ap vini tande. M pral kote zanmi m nan yo fè. Enben cheri, jodi a se sou mache yo tout tan. Bon, avan yè la ou sot soti. Men kounye a la ankò, bon. Sèlman, ou mèt ale. Cheri m p ap rete non, m ap vini kounye a. Pa gen pwoblèm non, yon sèl bagay. Yon bagay m pral chèche nan men l epi m ap vini kounye a, ok. Yon sèl bagay, m pa ta vle pwoblèm antre nou menm. Non, non, p ap gen okenn pwoblèm cheri. Non, m konnen sa. Pa okipe. Èske ou konnen m pa ka twonpe w, pa vre? Non, m konnen ou renmen m anpil vre, m renmen w anpil tou. Ebyen cheri, m ap vini. Ok. Ok, m p ap rete non. Pa gen pwoblèm. Dakò papi. Men nou konnen mwen avè w, sa k pi aktè? Mwen menm. Depi m ap fè aktè, m poko janm pèdi. Jodi a m fè konnen mwen ap fè aktè. Mwen menm ki di w sa. Bon, bon, mwen m pran nan lari. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Kòman w ye? Anfòm. Ah, m la, m pa tande w ditou non. Ou konnen depi talè m ap tann ou m pa janm wè w. Ou te di 3 zè men prèske 4 è la kounye a la. Ah, ou konnen cheri, nèg Sodo a toujou ap ban m pwoblèm. Ou konnen se sakrifis m fè pou m vin jwenn ou la. E se paske m renmen w tou papi ki fè m fè tout sakrifis sa yo pou ou. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm fè sakrifis sa yo pou ou cheri. Se paske m renmen w ki fè m fè. Non, m ka konprann sa w di a, men a di men pou dat sa ou te ka bay yon lòt pawòl, ou konprann? Non, ou konnen, tout bagay la fòk li gen tan. Fòk mwen te gen tan, epi tou pou m te ba l pawòl la, epi pou m vini, ou konprann sa m di w, men ou konnen fanm mwen ye, fòk mwen fè kèk ti travay la. Oh Liline! Sa m wè la Liline? Sa gen la menm? Yo, E pa m pale, ak madanm mwen pale men. Non, men yo, men, w ap pale avè l, men, fò m mande w sa k pase, men, oh. Liline, sa k pase w? Ban m esplike w, cheri, ban m esplike w. Cheri, ban m esplike w. Sa w panse a e pa sa, cheri, ban m esplike w. E pou misye jwenn de moun ap pale. Cheri, ban m esplike w. Yo, ak madanm mwen pale men. Men a madanm ou, a madanm mwen pale. Misye ale lekòl la men. Yo, ale lekòl. Sa w fè la men, sa w fè la men. Sa w fè la men. Oh, cheri, sa w fè la, eh? Sa w fè la? Sa w fè la, cheri, oh? Poukisa w touye l, cheri? Sa l fè w? Sa w fè la, cheri, eh? Poukisa w fè l, papi? Non, poukisa mwen menm janm gate pou ou, eh? Cheri, ou pa te touye l. Poukisa w fè sa, cheri? Poukisa w touye l, cheri? Janm fè w tout vi m, gade sa w fè men. Poukisa w touye l, cheri? Poukisa, cheri? Poukisa w fè sa? Oh, papi, poukisa w touye l, cheri? Ou pa ta fè m sa. Apa w ale kite l la pou kont mwen, cheri? Apa w ale kite l pou kont mwen? Epi son, cheri. Epi son, ou ale kite m la pou kont mwen avè l, epi son. Bon, pou ki rezon pou m ap viv ankò apre tout sa k pase a?